Pale pi fò, pale pi fò, frè pa m, pale pi fò pou moun yo tande, pou fanatik nou yo tande de kisa nou pral pale, sa nou pral di yo la. E nou pote yon bèl nouvèl pou yo apremidi a. Bòn nouvèl, bòn nouvèl, bòn nouvèl, bòn nouvèl, gwo, gwo nouvèl. E nou kapab salye tout moun. Sali, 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 bonswa. Gwo bonswa pou nou tout nèt. Ou kwè gen moun k ap tande? Tout moun la, tout fanatik nou yo la ap tande nou, y ap tande sa n ap di la. Ok. E nou remèsye ou menm tou, e ki gentan la avèk nou. Apre nou fin salye w konsa, nou remèsye w paske ou gentan abòne avèk chanèl la ki se Elvaris Guido. Pou byen di, pou prezantasyon an, kisa nou kapab di? Non pa mwen se Elvaris Guido. Mwen menm se Orne Junior. Reyalizatè, moun ki ekri fim sa, se li menm sa w ap gade la. Mwen menm se kameraman, gwo bout tonton feyton sa ki se Regrè Lanmou, nou tout ap gade n ap enjoy nou ansanm avè l, se mwen menm ki kameraman gwo bout tonton feyton sa. Waw! Alò se konsa reyalizatè epi kameraman, lòt aktris yo, yo lakay la nou kite yo, y ap enjoy yo, y ap prepare yo pou yo pote bèl bagay sou sèn nan. Alò, mèsi ou menm ki gentan abòne, e ou menm ki gentan kòmante, ki gentan like epizòd ke nou gentan lage yo, nou lage 1, nou lage 2, nou lage 3. Sa vle di rete 4 la la. Wè ou menm ki tap kap tann 4 la la, gade m ap tann anba yon kòmantè pou m wè kòman w ap pike m. Se pou w ap pike m konsa, pike m, pike m, pike m, pike m pou m ka ba w 4 la. Paske 4 la, li nan wout l ap vini. Alò, mèsi anpil pou tout moun ki gentan abòne, ki gentan kòmante, epi ki gentan like, e ki pataje videyo sa tou. Ki pataje videyo sa. M ap tou pwofite di nou, zanmi pa m yo, se sèl mwayen nou ka ede n avanse, nou ka ede staff la grandi, se pataje videyo a epi abòne, epi like li. Fè tout zanmi nou gade videyo a epi mèsi, m ap di nou mèsi pou sa. Alò se sa, wè, ou menm ki poko konnen kòman pou abòne videyo a, oswa feyton an sou chanèl la, ou prale anba la, wè, anba la. Wè, la. Ou prale la, w ap abòne la, anba isit la la. Kou w fin anba isit la la, ou prale la. Sa la di, kisa la di menm? La make like. La di like, w ap like, la konsa. Men ni, w ap ban nou pous la. Le pous, nou tout konn le pous, sa se le pous la, e li n ap fè. Depi w fè sa, se ke ou renmen videyo a. Ou renmen feyton an. Nou renmen sa. E n ap tann ou tou. Ou menm ki gen yon chanèl YouTube, ou ta renmen avanse, ou ta renmen fè yon echanj, n ap tann ou. Ou mèt pataje avèk nou, mande nou, epi n ap ba w. Ou vle pou nou fè l 5 pou 5, n ap ba ou 5 pou 5. 10 pou 10, 10 pou 10. Alò n ap tann chak moun e ki vle afilye ansanm avèk nou. Mèsi, gwo bonswa pou tout moun. Gwo bonswa, e pandan nou pral ale a, nou pral kite w la avèk ti videyo sa. Enjoy nou, enjoy nou, byen enjoy nan feyton an. Pa bliye kite yon kòmantè anba videyo a pou di nou kisa w panse. Epi pou di nou sa w ta renmen. Pou di nou konbyen tan, pou mande nou konbyen tan n ap dire pou nou lage epizòd yo. Epi n ap di w sa k fè nou pran tan, si nou pran tan. Si nou lage l rapid, n ap di w poukisa k fè nou lage l rapid. Alò, nou felisite chak moun ki pral gade videyo, ki pral gade ti videyo sa a, ti bout videyo sa a, pandan nou fè l la, a nou de a la, pou nou te vin pale de feyton sa a ke n ap gade, gwo bout tonton feyton, Regrè lanmou ki bay anpil regrè e ki pral bay anpil regrè pi devan yo la, n ap tann. Alò, pa neglije gade videyo yo. E ou menm ki poko gade videyo a, ki gade l deja, epi ki pa abòne, ki pa like, silvouplè, abòne, like, kòmante, epi sa ap fè. N ap pataje l. Pataje, silvouplè. Paske se sèl mwayen nou ka ede n avanse, nou ka ede staff la grandi. Se sèl mwayen sa ou kapab ede staff e Regrè lanmou ki se feyton ke n ap jwe a. Avanse nan pati sa. Nou mande w anpil love pou nou. Nou renmen nou anpil. Bòn chans. M ap tann nou tout. N ap tann nou epi se konsa e nou pral ale e si w gade w pa wè nou ankò, ou mèt konnen n ap wè nan katriyèm epizòd la. E ki pa trè, ki pa trè lwen. Bye bye tout moun. Ciao. Au revoir. Bleu. Baby, sa fè kèk tan mwen pa tande.